Vyolans sou fanm se youn nan pi vye bagay ke nou ka jwenn nan sosyete a. Tout vyolans rete vyolans. Yo parèt sou fòm vyolans konjigal, ki se lè mari ap fè vyolans sou madanm. Vyolans vèbal, ki se lè gason ap imilye, devalorize fanm. Vyolans seksyèl oubyen asèlman, ki se lè mesye yo ap abize, agrese ou fòse medam yo fè sèks san konsantman. Abi avèk move tretman. Nan yon sosyete kote fanm se pilye, nou sipoze ba yo lanmou, respè ak valè ke yo merite. Paske fanm se manman nou, yo renmen nou, yo pran swen nou, yo bò kote nou lè nou malad. Yo patisipe nan edikasyon nou. E yo trè prezan nan vi kotidyen nou. Yo chak ka itil sosyete a yon fason, kit se pou ede nou konstwi yon meyè sosyete, oswa ede nou mete lòd ak sekirite. Fanm jwe yon wòl nan tout bagay ke sosyete a ofri. An nou respekte dwa fanm pou nou ede sosyete nou an avanse pou yon Ayiti pi bèl.